Lapè Jezikri bay la ansanm avèk nou, espesyalman Pastè Malory Laurent. Mwen salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ. M espere ke w anfòm, ou menm avèk madanm ou, pitit ou e tout ministè w. Mwen felisite w pou gwo travay w ap fè nan kominote evanjelik lan, nan dyaspora a. Swit ansanm avèk deklarasyon, non pa sèlman deklarasyon, yon predikasyon ke w te pran tan w, ke w te lapriyè pou w te kapab prepare, mwen wè ke mwen menm ansanm avèk tout ekip mwen ou te endekse ke konsè ke nou sot fè a, li se yon bagay radòt, li se yon bagay fatra, li se yon bagay satanik. Premyèman, Pastè Malory, ou gen plis laj pase m. Yo te aprann mwen pou m te respekte pi gran pase m. Dezyèmman, o nivo ministeryèl, ou se yon ansyen pase m. Mwen pa ka vin la pou m vin pale nenpòt jan ansanm avèk ou pou m vin parèt swa ap korije kay ou. Pastè Malory, menm jan ekip medyatik ou on lè ki te kontakte m, m pa konnen si e pou entèvyou, m panse ke si sa te fèt tou, pou m ta wè ekip ou oubyen ou menm, sa t ap vrèman fè m santi m byen pou m ta wè w aplike Matye 18, vèsè 15 ansanm avè m ki di ke si frè w la peche, rele l a de. Li di pi ba ankò, jwenn avèk legliz li, si l pa vle tande w. Twazyèmman, li di ke konsidere l tankou yon payen. Men domaj, youn nan vèsè sa yo pa t aplike pou mwen menm. Mwen menm ansanm avèk madanm mwen, nou gen 6 lane edmi maryaj. Nou pral gen 7 an 16 novanm 2026 la, si Bondye vle. Nou gen 3 timoun. Nou gen Jerry Bed ki se yon koup egzanplè. 2 jèn k ap fè anpil efò. Nou te envite yo nan pwogram nan, nan yon mizik ke n fè k rele Ti Doudou pou n te valorize maryaj, ki di depi apre n fin fonde yon fwaye, n ap milite nenpòt jan sa ye, jiska lanmò nou rete mare pou n al viv sa Jezikri prepare. Pastè Malory, m panse ke w sou rezo a, paske gen yon lè m te wè w t ap preche, w te di, m p ap pale pou Getty Seven pa koupe m. Pastè, m panse ke w wè jan maryaj ap pase anba pye. M panse ke w wè jan jèn yo pa kwè nan sa ankò. Mwen menm ansanm avèk madanm mwen, n te deside fè yon ti danse. Ou konnen dèfwa, emosyon, sansasyon, vibe, li pase. Se pa t yon bagay ki te vrèman prepare. M te danse avè l. Men sepandan, pastè, trete konsè la de radòt pandan gen 3 moun k aksepte Kris. Yo pa di w sa yo? On konsè ki dire prèske 6 zè de tan, ou wè 15 segond ou trete l de fatra. Pandan ke n gen de jèn, nou gen de pastè ki te la, nou gen de entèlektyèl ki te la, nou gen anpil moun sivilize ki te la. Ou pa ka trete l de bagay fatra, de bagay satanik. Pastè Malory, m pa konnen si ekip ou te rapòte w tou, nan menm konsè sa k t ap fèt Senmak la, te gen 9 moun ki te aksepte Jezikri. M pa di ke mwen ansanm avèk madanm mwen, nou p ap danse ankò. Mwen menm ansanm avèk Jerry Bed, nou p ap danse ankò, men n ap evite eskandal. Labib di sipòte lè fèb, n ap sipòte sa k pi fèb yo. Se pa t yon bagay ki te planifye, men l fèt. Men, pandan tout tan sa m nan sektè a, m pa kwè yon fwa m te resevwa yon konpliman oubyen yon mo dankourajman antanke yon jèn k ap fè anpil efò anndan milye evanjelik la. Antanke yon jèn ou pa janm tande ap pale. Jan m renmen wè nou ap pale, n ap di mizisyen tonbe nan fanm, mizisyen vagabon. Ou pa janm tande non m avèk anpil fanm. E gason m ye. Men gen jèn k ap fè anpil efò. Poukisa? Se sa ki parèt on ti jan dwòl pou nou, oubyen nou jije negatif la, nou gentan pran mikwo pou n ta vin krisifye. M toujou di sa, legliz se sèl lame, depi on sòlda tonbe, nou menm ankò n ap fin tire l. Kounye a Pastè Malory, m gen kèlke kesyon ke m pral poze w. Cheri ou mèt ale. Pastè Malory, m gen kèlke kesyon, silvouplè fè m favè a, reponn mwen yo. Premye kesyon ki genyen, m te tande w t ap pale de Jezabèl, paske madanm mwen la m on ti jan endekse, e depi madanm mwen on kote, mwen menm m prè pou m defann li. M te tande w t ap pale de Jezabèl, ou te di ke anndan yo sal. Pastè, si yon gode sal, nou met dlo ladan l, èske dlo a p ap sal tou? Poukisa moun sa yo n ap trete de Jezabèl sa yo, lè yo sòti mizik yo, nou chante yo sou chè legliz nou? E n mete adorasyon sou YouTube nou monetize l? Sa pa ipokrizi? Poukisa m wè nou pale de fo cheve, lè menm moun sa ki gen fo cheve a bay ofrand lan n pran l? Dezyèm pwen, m wè tout jouman nou, nou di moun payen, nou di yo monden. Poukisa lè nou met zèl la, nou pa di payen pa voye kòb? Gon pwoblèm. Twazyèm kesyon Pastè Malory. Reponn mwen sa. N ap joure tout moun payen, poukisa chak fen dane m wè s on jwa e tankou s on fyète paske n al fè travèse nou nan Barclays Center? M pa kwè pou on kretyen l ye non. Gen anpil vye konsè ki fèt ladann tou wi, bagay satanik wi. Sa pa ipokrizi? Dènyèman m te tande w t ap pale de atis k ap mande kòb pou yo vin adore legliz yo. Non, dimanch maten rete pou Lesenyè. Men sepandan, yon atis kapab fè yon konsè, paske fò atis la viv, fò atis la met rad sou li. Menm nou menm ankò si l vin nenpòt jan, n ap krisifye l paske l toujou met menm rad la. Si l vin legliz la san deyodoran, n ap kritike l paske l santi fò. Paske tout pale yo, n ap di atis pa gen dwa ap jwe pou kòb, men tandiske la Bible qui est la parole de Dieu nou vann li, nou vann Chant d'Espérance, nou vann lwil, nou vann sak, nou vann menm mayo avèk vèsè biblik. Men sepandan, atis la, nou vle l vini nan legliz lan dimanch jis pou n kapab ba l yon ofrann 200 dola, 150 dola, epi apre lè sèvis, lè ofrann fin bay, nou moute gran machin nou, nou pran madanm nou, nou pran pitit nou, n al nan gran mezon nou. Epi atis sa li menm, menm avyon dèfwa pou l retounen lakay li s on pwoblèm. En en, m twouve gon pwoblèm. Mwen ansanm avèk madanm mwen, nou pran leson an. Se paske m te wè w te konn bo sou chè. M panse ke m te ka fè ti peze tou. Men sa p ap repwodui ankò. Li lè li tan pou nou konnen ke gen jèn k ap fè efò. Gen de jèn kretyen ki kole sou Bondye. Gen de jèn pastè, gen de jèn pwofèt, gen de jèn doktè, gen de jèn apot, gen de jèn evanjelis. Lajenès, se tan pa nou. Paske l ekri nan Joël 3, Vos jeunes auront des visions. Vizyon dènye tan, li nan men lajenès. E tout moun ki pa dakò, w ap kanpe anfas Labib. Paske lajenès, tan an rive. Jezikri ap retounen. Bondye beni nou.